Wi, wi, alo, alo, lanmou. Wi, lanmou, alo. Oh, wi, lanmou. M ap tande w, m ap tande w. M ap tande w, lanmou. M ap tande w, lanmou. Sa se Lanmou pou Ayiti, epizòd nimewo 2. Lanmou gen anpil mesaj pou peyi Dayiti. Wi, lanmou, m ap tande w, wi. Oh, wi. Oh, w ap pale de maryaj ou Ayiti. Tout moun ki enpoze w marye avèk peyi Dayiti yo. E mesaj sa w gen pou jodi an. Pa gen pwoblèm non lanmou, m ap fè mesaj lan pase pou ou. Sou Facebook li, mesaj lan n ap jwenn li sou paj Facebook lan ki se La Foi en Dieu. Sou YouTube lan ki se Jésus c'est vrai chemin. Lanmou di m konsa. Tout moun ki kenbe Ayiti, k ap ba l konsèy, ki pa vle Ayiti marye avè l yo, se paske si lanmou marye, si Ayiti marye ak lanmou, Ayiti ap vin twò bèl, ap gen twòp bèl bagay nan peyi a, Ayiti. Ayiti ap gen lapè. Se paske se rayi yo rayi Ayiti. Paske yo wè lanmou pral fè twòp bèl bagay pou peyi Dayiti. Yo pa renmen yo pa renmen Ayiti vre. Yo vle pou Ayiti rete jan l ye a. Ap gwo deklarasyon w ap fè la wi lanmou. An se moun sa yo ki fè w pa marye avèk Ayiti, k ap ba Ayiti konsèy pou Ayiti pa marye avè w, pou Ayiti ka rete tou lèd. Jan l rete la pou pa janm gen lapè an Ayiti a. Oh lanmou yo panse si Ayiti vin marye avè w Ayiti ap vin twò bèl. E konsèy sa yo rayi Ayiti. Yo gen anbisyon. Yo pa vle Ayiti marye avè w. Ayiti menm egare l ap pran konsèy lan men yo. L ap pran konsèy lan men yo. Ebyen, ebyen. Ebyen lanmou ban m ban m di m kisa pou m di Ayiti. Ok Ayiti lanmou di m di w konsa. Sispann pran konsèy lan men pil moun sa yo k ap mare richès yo. K ap anpile richès yo. Ayiti, lanmou di m di w konsa, ale lan Sòm 6, 39 vèsè 6. Li di konsa, Bondye di, tout moun sa yo k ap mare richès yo, anpile pil richès yo sou latè, y ap mache tankou lonbray la. Lè yo mouri, kiyès, ki moun ki pral, yo pa konn ki moun ki pral vin jwi richès y ap anpile a, Ayiti a. Pèp ayisyen, m pa konn kiyès nou ye. Politisyen ayisyen, lanmou di m, nou menm k ap bay Ayiti vye konsèy pou l pa marye avèk lanmou, paske si Ayiti marye avèk lanmou, Ayiti ap vin twò bèl, ap gen lapè Ayiti, Ayiti ap vin gen twòp bèl bagay k ap fèt ladan l. Lanmou di m konsa, politisyen ayisyen, pil richès n ap anpile yo, Nou pa menm konn ki moun k ap vin jwi yo. Paske lè a rive, ou pa konn pou konbyen tan w ap viv. Tan kout. Ou pa konn pou konbyen tan w la. Pil richès w ap anpile Ayiti a yo, pou w ap fè pèp ayisyen, w ap bay Ayiti konsèy pou l pa marye avèk lanmou, pou l pa vin bèl la. Sa w pral fè ak richès yo, kiyès konnen k ap vin jwi yo? Jodi a lè w fin fon richès, demen w mouri, ou pèdi tout. Lanmou di m, chèche lanmou Bondye pito. Olye pil richès sa yo, chèche lanmou Bondye. Chèche tan pou Bondye, pèp ayisyen, politisyen ayisyen, boujwa ayisyen. Pil richès n ap anpile lan peyi Dayiti yo. Kiyès nou konnen k pral vin jwi yo? Ale lan Sòm 36 vèsè 6, se sa lanmou di m di nou. Pou nou al nan Sòm 36, vèsè 6, lanmou di m li wè pèp ayisyen ap mache tankou lonbray, yo pa konn kote yo prale, y ap anpile richès. Ki moun nou konnen k ap vin jwi yo? Paske gon pakèt moun ki rich ki mouri. Yo pa menm konn kiyès k ap jwi richès yo anpile a yo. Lanmou di m, Bay Ayiti yon chans pou l marye avè l. Se sa lanmou, e nouvèl sa lanmou ban m ba nou. Lanmou di m, bay Ayiti yon chans, sispann bay Ayiti vye konsèy. Pito di Ayiti marye avèk lanmou pito. Si l marye avèk lanmou, l ap fè yon bon chwa. Olye pou n ap di Ayiti pa renmen avèk lanmou, lanmou p ap fè anyen serye pou li. Ayiti di m, li lè li tan pou nou kite Ayiti marye avè l. Nou menm, mesaj sa e pou nou politisyen ayisyen. Mesaj la pou nou, nèg k ap kraze peyi yo. Lanmou di m konsa pil richès n ap anpile yo. Kiyès nou konnen k ap vin jwi yo? Paske Bondye k ap dirije. Wi, wi lanmou, wi, wi. Ou mèt pale, m ap tande w lanmou. M ap tande w. Depi se pou Ayiti w ap pale lanmou, m alekout. Ou mèt pale lanmou. Wi, lanmou di m di nou li lè li tan pou n chèche prezans Bondye nan peyi Dayiti. Li lè pou n chèche lanmou de Dye. Li lè pou pèp la fon sèl nan lanmou. Sa se lanmou epizòd 2, lanmou pou Ayiti. Lanmou di tout pèp ayisyen ba l yon chans. L ap koze avèk Ayiti lontan, li nan peyi Dayiti lontan l ap koze. Politisyen ayisyen ap ba Ayiti vye konsèy. Politisyen ayisyen pa vle Ayiti marye avè l. Paske Si Ayiti marye avèk lanmou, ap gen lapè, ap gen lajwa, ap gen twòp bèl bagay k ap fèt nan peyi a. Politisyen ayisyen, lanmou di m di nou, li lè li tan pou n sispann bay Ayiti konsèy pou l pa reponn lanmou. Sispann bay Ayiti konsèy pou l pa renmen ak lanmou. Lanmou di m se sèl li menm ki ka retire Ayiti nan sa l ye a. Bay Ayiti yon chans pou l tande lanmou. Bay Ayiti yon chans pou l marye avèk lanmou. Paske lanmou di m, kèlkeswa sa yon moun ap fè, se sèl li menm ki ka retire Ayiti nan sa l ye la. Bay lanmou chans. Politisyen ayisyen, lanmou di m di nou konsa, nou bay Ayiti twòp vye konsèy. Se gwo kè nou gen kont Ayisyen, kont Ayiti, ki fè nou pa vle Ayiti renmen avèk lanmou. Lanmou di m, si nou di si n kite Ayiti renmen avèk lanmou, ap gen twòp bèl bagay k ap fèt nan peyi a. Ap gen twòp bèl bagay, ap gen lapè. Politisyen ayisyen lanmou di nou konsa, lè a rive, pa jwe nan tèt Ayiti ankò. Kite l pou l tande l, pou l ka renmen avè l, pou l ka marye avè l. Paske lanmou di m lè l fin marye avèk Ayiti, e lanmou, nou konnen kote t gen lanmou, e sa lanmou di m di. Lanmou di n konnen kote t gen lanmou, se bèl bagay, se lajwa, lapè. Mesaj sa pou nou politisyen ayisyen. Yè lanmou te gen mesaj pou palè nasyonal, jodi an nou menm politisyen yo, depite, senatè, lanmou voye di nou sispann bay Ayiti vye konsèy. Sispann jwe nan tèt Ayiti. Kite Ayiti fon maryaj avè l. Lè l ap koze ak Ayiti, n ap bay Ayiti konsèy pou Ayiti pa reponn li. Paske li di ke lanmou di n konnen si Ayiti reponn li, li renmen ak Ayiti, e lanmou l rele, se lajwa l ap met lan kè Ayiti, se lapè l ap met lan kè Ayiti. Ayiti ap vin bèl, Ayiti ap vin posede twòp bèl bagay k ap fèt anndan l. Pèp ayisyen ap vin gen twòp lanmou. Politisyen ayisyen, lanmou di n, li lè, lè a rive, twonpèt la sone. Kite lanmou, kite Ayiti marye avè l. Paske se li menm ki rele lanmou an. Depi Ayiti marye avè l, l ap chanje Ayiti. Politisyen ayisyen, bay Ayiti yon chans pou l tande lanmou. Bay Ayiti yon chans politisyen ayisyen. Paske lanmou vle marye avèk Ayiti. Mesaj sa. Wi, wi, ale lanmou. Alo lanmou. Wi, tout pèp ayisyen ap tande. Tout pèp ayisyen ap tande mesaj la lanmou. Wi, depi m di w lanmou, depi m di w, tout pèp ayisyen ap tande. Wi, tout pèp ayisyen. Wi, wi, yo kòmanse, yo kòmanse. Yo kòmanse pataje, yo kòmanse abòne avèk La Foi en Dieu sou Facebook. Wi, yo kòmanse abòne avèk Jésus c'est vrai chemin sou YouTube. Wi, paske m fè mesaj lan pase pou ou lanmou. Paske maryaj ou vle fè Ayiti an, ou di m ke ou Ayiti lontan, ouvri de ponyèt ou ap tann Ayiti pou marye avè l. Yo pa vle w marye avèk Ayiti, yo pa vle Ayiti marye avè w. Men sèt fwa si, ou chwazi paj Facebook mwen ki se La Foi en Dieu, paj YouTube mwen ki se Jésus c'est vrai chemin, pou fè mesaj lan pase pou Ayiti, pou Ayisyen ka jwenn yon chans pou lanmou kapab jayi lan peyi Dayiti. Pèp Ayisyen, lanmou di m di nou, li rive yon lè pou lanmou jayi lan peyi an. Lanmou di m pi gwo bagay ki genyen an, se anbisyon. Se anbisyon, anbisyon k ap kraze peyi Dayiti. Paske yo pa vle, yo pa ta renmen Ayiti marye avè l. Paske yo konnen depi Ayiti marye avè l, li rele lanmou, e lanmou, e lapè, e lajwa. Yo pa renmen lanmou, yo pa renmen l pou Ayiti. Ayiti ap vin twò bèl. Yo gen gwo kè, yo jalouz kont Ayiti. Pèp ayisyen, pataje videyo a, pataje videyo a pou lanmou rive atenn peyi Dayiti. E sa lanmou di m di nou. Lanmou vle atenn peyi Dayiti. Lanmou vle atenn peyi Dayiti. Li vle lapè. Nou menm politisyen yo, lanmou di m di nou. Ale nan Sòm 36. Nan Sòm 39 vèsè 6, eskize m. Sòm 39 vèsè 6. Li di li wè n ap mache tankou lonbray nan peyi a, n ap sanble byen, n ap sanble richès. Ki moun nou konnen k pral jwi yo? Paske lanmou di m di nou, li rive sou nou atò. Si nou pa vle lanmou, lanmou di m pa janm bliye di mo sa pou li. Si nou pa asepte l pou l marye avèk peyi Dayiti, pou Bondye tire lanati nan peyi Dayiti, se lanati Bondye ap voye kote nou. Li p ap voye lanmou kote nou ankò. M toujou di nou sa, lanmou di m, se avèk Jezi Kris li mache. Jezi Kris se anyo a, se ti mouton, se imole, se afè lanmou l regle. Afè lapè li regle. E sa k fè lanmou di m li chwazi Jezi Kris. Lanmou di m li gen frè l ki rele lanati, ki pa tire atè. Lanati pa. Wi lanmou, lanati pa tire atè. Hey! Lanmou nou pa ta renmen lanati nou k al Ayiti, nou pa ta renmen sa lanmou. Nou pa ta renmen sa. Tanpri di Bondye pou l pa voye lanati Ayiti. Pito l voye w. Oh Bondye di si yo pa resevwa lanmou an e lanati l ap voye. Mezanmi wo. Non lanmou m ap fè sa wi. M ap pataje w lanmou. M ap pataje mesaj lan pou ou. Sou paj Facebook. Se Jezi se vrè chemen. Sou paj Facebook lan eskize m. Se la foi en Dieu. Sou paj YouTube lan, Jezi se vrè chemen. Mezanmi, lanmou di abòne ak paj yo pou peyi Dayiti ka soti nan sa l ye a. Pou lanmou fè maryaj li bezwen fè ak peyi a men fò pèp ayisyen konnen mesaj lanmou ap bay yo. Lanmou di konsa m ap repete l ankò. Politisyen ayisyen nou pa lontan li Ayiti. Se nou menm ki fè n ap bay Ayiti vye konsèy. Nou pa renmen Ayiti vre. Nou pa vle Ayiti marye avè l. Paske n konnen depi Ayiti marye avè l, e lanmou k ap jayi Ayiti. E lapè. Kote k gen lanmou, gen lapè, gen lajwa. Nou pa vle sa pou li. Lanmou di m di nou politisyen ayisyen. Lanmou rive sou nou. Fon poze. Kite lanmou antre Ayiti pou l marye avèk peyi Dayiti. E sa lanmou di m di nou. Lanmou di m kite l pran plas li lan peyi a. Ba l ba l yon chans pou l marye ak peyi a. Bay lanmou chans pou l marye avèk Ayiti. Pou l mete lajwa nan kè peyi Dayiti. Pou l mete lanmou, jayi lanmou, lapè. Pou l mete kè kontan nan mitan pèp ayisyen. E sa lanmou di. Lanmou di m pataje. Di pèp ayisyen abòne pou yo tande mesaj l ap voye. Abòne avèk mesaj lan pèp ayisyen. Lanmou gen anpil mesaj l ap voye pou nou. Politisyen ayisyen. Lanmou di m li wè n ap mache tankou lonbraj. N ap sanble richès. Men ki moun ki pral jwi richès sa yo? Lè Bondye voye lanati pou nou, si nou pa asepte lanmou. Lè Bondye voye lanati pou nou, Tan rive, si nou pa asepte lanmou, Bondye ap voye lanati ki se frè lanmou. Lanmou di m, O, lanmou, alo, lanati pa tire atè. O, lanati se bò kot Bondye, Letènèl dèzame li rete. Mezanmi o, lanmou pliz, pliz, lanmou pliz. Tanpri lanmou pa kite Bondye voye lanati Ayiti ankò non. Sa n ap pran la, n pa ka pran anyen ankò. Sèl ou menm nou vle lanmou, ou menm nou vle pou Ayiti. Ou menm wi, wi lanmou. An wi lanmou, ou menm nou vle pou Ayiti. Ou menm nou vle pou Ayiti lanmou. Tanpri, pa kite Bondye voye lanati. An, e, lanati, depi ou wè lanati, ou wè Letènèl dèzame. Waw! Mezanmi, pèp ayisyen, tande byen wi, lanmou di m depi nou wè lanati, nou tou wè Letènèl dèzame. Depi nou wè Letènèl dèzame, nou tou wè zam nan avèk ame a. Bon, nou konnen depi kote t gen zam avèk lame, nou konnen lè lame ap fè entèvansyon, mezanmi. Wi, wi, alo, lanmou, wi, alo. Wi, lè la, mezanmi, lanmou di m di nou, lè lame ap fè entèvansyon, lame pa tire atè. Asepte l pito, pa kite n kite se lanati k antre Ayiti. Paske lanati avèk Letènèl dèzame, depi nou wè Letènèl dèzame, nou wè zam, nou wè lame. Lè lame, nou konnen lè lame fè entèvansyon yon kote, ki sa l fè? Pa kite lanati antre Ayiti ankò. Se Letènèl dèzame, se lame, se zam. Pito nou pran lanmou an, pran lanmou an. Ki se Jezi Kris, ti mouton, agneau de Dieu an, imole a. E lanmou, e lapè, e lajwa l bezwen pou peyi Dayiti. Li vle fè yon maryaj a peyi a aktyèlman. Pèp ayisyen, abòne avèk paj lan sou YouTube, Jésus c'est vrai chemin. Sou Facebook, La foi en Dieu. N ap jwenn tout epizòd Lanmou ap pwomote pou peyi Dayiti. Lanmou pou peyi Dayiti. Epizòd 1 an sòti deja. Lanmou pou peyi Dayiti, li te gen mesaj pou Palè Nasyonal. La, se epizòd nimewo 2 an. Ki se lanmou, mesaj sa pou politisyen ayisyen. Lanmou di li renmen politisyen ayisyen. Li renmen politisyen ayisyen depase. Men, ba l yon chans pou l marye ak Ayiti. Pa bay Ayiti vye konsèy ankò. Pa bay Ayiti vye konsèy. Lanmou di m konsa, e kòmsi se yon zanmi ki wè yon lòt zanmi ki gon bon moun, ki gen bon mwayen, bon bagay, ki gen lanmou k ap koze avè l. Li jalou kont zanmi an. Li wè si zanmi an renmen avèk moun sa, zanmi an ap vin twò byen. Kounye a l ap bay lòt la konsèy pou l pa renmen ak zanmi an. Se sa k ap pase Ayiti la. Twòp vye konsèy y ap ba l, pa renmen ak lanmou, pa renmen ak lanmou. Epoutan se lanmou k ap delivre Ayiti, e lanmou k ap fè Ayiti bèl, e lanmou k ap met lapè Ayiti. Mezanmi, kite lanmou. Sèt fwa si lanmou di m li Ayiti, l ouvri de bra li tout kote, l ap rele, l ap koze a peyi a, nou pa vle. Men li deside kounye an la pou l fè maryaj la. Ba l yon chans. E l di ke pèp ayisyen, si nou pa asepte maryaj lan, e lanati Bondye ap voye. Afè nou. Si nou vle asepte lanmou oubyen lanati, e nou t konn sa na vle. Nou sèlman konnen lanmou e bò Jezi Kris li ye. Bondye bay Jezi Kris tout lanmou, tout lajwa, lapè, tout nèt. Li sèvi avèk lanati. Li bay lanati Letènèl, li bay lanati zam avèk ame. Letènèl dezame. Sa pa jwe non, m di n sa. Li pa jwe. Nou wè, nan Letènèl dèzame an, ou tou wè zam ou wè ame a. Pa kite se li menm k antre Ayiti. Pran lanmou an pito, pran ti Jezi an, pran ti Agneau de Dieu an. Se te lanmou pou Ayiti. Epizòd nimewo 2, pataje l. Abòne avèk paj lan ki se Jésus c'est vrai chemin sou YouTube, like, kòmante. La foi en Dieu sou Facebook, like, abòne, kòmante. Paske lanmou gen anpil travay l ap fè pou peyi Dayiti. Bye bye. I love you guys.